Ki mank de konfyans ki pi nwizib dan lavi? Mank de konfyans ki pi nwizib dan lavi, se lòske w ap viv avèk yon pakèt timoun nan yon kay. Gon manje sou tab la, yo foure dwèt ladan l. Yo poze timoun yo kesyon, èske se yo menm? Yo di non, se pa yo. Epi ou menm kòm granmoun, yo mande w èske se pa ou menm tou? Sa nwizib. W ap viv ak yon pakèt timoun nan yon espas, gon 5 goud ki pèdi. Yo poze yo kesyon, yo di non se pa yo. Epi yo vin nan pòch ou pou y ap gade èske l pa nan pòch ou. Sa ankò nwizib. W al nan yon fèt. Yo mete poul sou tab la, yo reyalize ke l diminye. Y ap chèche pou yo wè kote yo ye, y al nan pòch vès ou pou yo gade si yo pa jwenn li e y ap santi bouch ou pou yo wè si se pa ou ki te manje. Yon lòt bagay ki nwizib ankò, se lòske w ap mache ansanm avèk madanm ou, pandan ke gon fi k pase l salye w, madanm ou ap fòse w di l poukisa fi sa a salye w. Sa nwizib tou. Yon ti frè w vin wè w, ti frè w la anbrase w. Mari w ap fè jalouzi, l ap mande lè ti frè w la ap salye w, poukisa l oblije anbrase w. Sa k pi nwizib, se lòske nan antouraj ou ap di avèk bouch ou se moun ou ye, epi yo pa fè w konfyans, yo di w ou pa moun. Sa pi nwizib.